pa jou, nou pa ka konte konbyen fi n kwaze nan lari. Men, konn gon dènye grenn nou kwaze ki tèlman rive sou nou, nou konn di tèt nou, èske n dwe apwoche l? Oubyen, si m apwoche l, ou kwè l p ap fè m malonèt? Finalman, nou konn rive pran move desizyon an ki se elwanye fi sa olye nou apwoche l. Koz nou di tèt nou, fi sa pa renmen n, l ap repouse n. Tout sa se aparans mesye. Atansyon, sa ka rive li repouse n. Men, gon modèl fason ou rive sou yon moun, sa ka rive li te gen nan plan l pou l repouse w. Men, li deside rebat kat la. Se sa menm nou vin aprann ou nan videyo sa. Kèk prensip pou itilize lè w ap apwoche yon fi, pou pa jwenn refi. Anplis, n ap tou ba w kèk fraz dapwòch pou itilize pou ka konvenk fi sa ret pale avè w. Ebyen, nou p ap pèdi tan, vin al dekouvri yo avè m. Ann ale. Mwen vini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la, gon ti nana w ap koze, pawòl fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Kòman w abòde fi oubyen yon bèl fi avèk siksè nan lari? Se sijè nou pral devlope kounya la. Si w ta vle abòde yon fi avèk siksè nan lari, premyeman, ou dwe afiche transparans avèk klète sou vizaj ou, pandan w ap rete byen solid sou objektif ou ki se konvenk ti fanm sa ret pale avè w. Answit, ti nana sa ap deja gen yon ide poukisa w la depi sou apwòch ou a, san w p ap menm bezwen di l. Dabitid, nan lari moun toujou prese, yo pa janm gen tan pou ret nan pale a moun. Sitou si l ta remake nan vizaj ou, non sèlman ou se yon enkoni, e anplis li ta remake ou se yon moun ki sou blag, oubyen ou se yon moun ki rele l pou nwi l, oubyen ou sou griyen dan, bon, li p ap kanpe menm nèg. Se poutèt sa, li enpòtan, depi o debi pou montre l ke ou pa yon jan de nèg ki vin pou anbète l. Men, okontrè, ou se yon gason nòmal ki gen ase odas pou apwoche yon fi ki fè w plezi e ki atire w. Depi nan salitasyon an, ou gen pou devwa konvenk li e fè l konsyan de enterè ke l genyen pou l kontinye konvèzasyon an e oubyen kontinye tande w. Nou te pwomèt kèk fraz pou byen abòde yon fi yè, nou pral pase kounya dirèkteman nan yo. Pou kòmanse, n ap fè w konnen ke chak fraz gen sitiyasyon yo, chak fraz gen okazyon ke w itilize yo. Pa okipe pèsòn moun ki ta vle fè w konnen ke gen fraz ke w ka itilize nan nenpòt okazyon oubyen sou nenpòt moun ke w ap reyisi. Okontrè, gen de fraz ke w itilize nan moman ki pa apwopriye a li menm, li vin rann ou parèt pou yon moun ki biza, sètadi ou parèt biza nan je moun ke w ap adrese a. Le plis enpòtan se aji de fason natirèl. Sètadi, aji selon kontèks, moman ak sitiyasyon ke ou twouve w la. Se trè enpòtan. Si w ta twouve l bò yon lari oubyen nan yon stasyon bis kèlkonk, ou ka apwoche l e di l sa: Bonjou, pandan m lòt bò lari a, m wè w. Men m panse w tèlman seksi, se rezon sa k fè m t oblije apwoche pou m konfime. Men, m twouve w plis ke sa. Waw! Sa se fraz mwen plis renmen mesye. Egzanp, ou ka itilize l plizyè lòt kote ankò, tankou nan lakou lekòl, e sou plas piblik, eksetera. Admetan ke ou ta sou yon plas piblik, w ap sèlman ranplase lòt bò lari an pa m te pi ba a la, oubyen ou ka di m te chita lòt bò a la, m wè w, eksetera. Ann pran dezyèm nan kounye a. Apwoche l di l. Salut, enfòmasyon m bezwen la. E m pa konnen, ou ka ede m silvouplè? San dout l ap di w, men kisa? Epi ou menm w ap reponn li, m ta renmen konnen kijan yon gason tankou m ka fè pou l sedwi yon fi tankou w. Waw! L ap ba w yon ti souri kanmenm, menm si l pa ta renmen ri. E si l ta renmen ri menm, bon, l ap mouri a ri. Paske pa gen fi k ap atann ke se sa ou pral di l. Se objektif fraz sa menm, rann moun nan alèz yon fason pou konvèsasyon an ka ale pi swa. Brèf, ann pase nan dènye a pou n ka fini. Si w ta remake fi a kanpe yon bon tan, oudimwens l ap ret tann yon moun, w ap apwoche l konsa. Salut beauté, m remake ou kanpe kèk tan. Ta sanble menm jan avè m w ap ret tann yon moun. Poutan ou pa oblije ap tann yon moun vre pou w di l sa. Se jis yon fason pou w montre l ke ou nan menm sitiyasyon avè l. Lè konsa, li p ap pè pou l pale avè w. Paske nou nan menm pwoblèm nan. Se sa l panse. E nan pale pale, epi ou dirije l kote w bezwen l lan. Byen rapid. Se la n ap kanpe pou jodi a. Se te 3 bèl fraz dapwòch pou abòde yon fi nan lari. Ou ka itilize yo tou pou makèt, mache piblik, plas piblik, eksetera. M espere n te byen enjoy ti videyo sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw! Espere w te byen enjoy nan ti videyo sa. Pa bliye abòne si w nouvo sou chèn nan. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout dènye videyo nou poste. Pataje l tout kote pou travay la rive jwenn plis moun toujou. Mèsi dèske n deja fè sa. Deja m ap di n babay. N ap kwaze talè pou yon lòt videyo. Tchaw!